E, kanpe la, kanpe la, kanpe la. Sa k pase? E, gon bagay menn, nou pa ka rantre konsa menn, san n pa pote anyen pou bòs la menn. Oh, bon, tout kriye nou fè, nou pa jwenn anyen, n ap oblije antre ann Yo menn, ou pa konnen bòs la gon mòde fòk etwal ansanm avè l, si n pa jwenn anyen, yo ka file n tankou se yon etwal wi menn. Ki fucking etwal sa w ap pale a? E nou menm sa nou ye? Baz, bòs rete bòs menn, antouka w di m sa baz, n ap rantre menn, bòs rete bòs menn. Enben pa gen cho non, ann al non. Ya. Kot motherfucker yo man? Depi lòt jou kòb bòs la te mande fèk yo pa janm vini man. M ap fout yo 2 bal nan tèt yo depi yo vin la patnè m. Serye man. Depi bòs la pale m bagay se menm bòs la kwè nan mwen menm epi motherfucker yo ap pede mache yo pa janm vini. Kèèt man, shit man. Kanpe la wi. Ki kote n te ye toujou? Chache m ap chache wi. Tout sa m fè la nou pa jwenn anyen, nou oblije retounen kot bòs la pou n vin ba rezilta. E n konn bòs la trè byen. Bò isit la la, nou pa pran fake. Wi n konn bòs la, men w konnen etwal, sa vle di bagay yo pa osi fasil konsa menm. N ap chache nan lari a menm. Si m byen konprann la, nou met bagay pou mwen? Non, n pa pot anyen non, tout sa n fè, so nou pa jwenn anyen non. E kot dyab la? Dyab la pa la. Sa k fè l pa la? M pa konnen, l al brase. Bon, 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 bon ti jan pale di. Sa k gen menm? Sa k gen la? Men moun nan wi bòs la. Sa pote pou nou la? Yo tande bòs la, nou vire lari a tèt anba, n brase, ou konprann, nou pa jwenn anyen, nou oblije vin la, ou konprann. Kot dyab la? Dyab la al fè yon sèvis, m pa konnen. Dyab la bay ratman, paske lajan deyò fò nou travay pou kòb la. M gen 2 dyaspora k ap vini, sa e misyon pou dyab la. Fò l travay epi ban mwen yo nan 24 èdtan. Nou pa konnen bòs la, e nou de k ansanm, sa se zafè nou. Lò n ap chache la pou sa sèl kondisyon, n ap bay. Antouka, ou adwat mwen an etwa, nou konnen priye pou sa epi n ap ban nou sèvis. Antouka, nou pral travay, men nou pa konn sa k ap vini pi devan, ou wè. Etwal, fè moun yo efase la, lò twòp detay. Bòs la kize, ok, kize. Ban m di w menm. Nou te 3. Nou 2 kounye a. Se pa vre? Yeah. E m te ba nou tout prensip ki te gen bò isit la la, depi lè n t ap antre a. M te di n on moun ki pase kwochi, nou genlè pa aple nou sa m te di nou an menm. Bò isit la nou pa jwe. Ou menm mwen toujou souri. Ou ka fè moun pè w. W ap konnen. Men ou menm, mwen teng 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 teng. Se pa vre? Sa k pase? Mwen poze w. Ebyen ok. Bò isit la pa gen misyon rate. Nou konnen pou sa nou la. Depi nou pa kontan anyen, se pou bal nou la. Epi efase n devan m nan. Ou bal nan tèt ou menm. E pa dam nan pa janm vini pou l vin pran kòb la, m ap oblije ba li yon apèl wi. Alo. Wi m gen yon bon tan kanpe la m ap tann ou m pa wè w. Sa k pase? Ok. Etwal menm m wè ekip la ap mal travay. Se pat sa nou te pale, pat rezilta sa ke yo te pote. Poze bòs la. Ou pa bezwen pè. Pran travay ou an men pou nou reyalize. M te ba yo tout kodman dòd ki gen isit la. Depi bagay la ap mal mache se konsa m te di yo. Ou konn devan lajan m pa jwe, ou konn sa k ka rive w tou. Rezon bòs la, m konn sa deja bòs mwen. M byen alèz. Wa. Yo, pou lari menn. Sa k gen baz? Ou konnen menn, fò n fè tout de mwayen menn pou n ka rantre a misyon bòs la menn, ou konn sa. Se sa l ye paske nou deja nan lari a la wi. Èske w sonje ti ti sexy menn anba a manzè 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 fè sòl menn ou konprann? Ti sexy m te kwaze fwa dènye a menn. An ya, talè a m sot wè l wi. M sot wè l li tou de nwa. Ok. E m sispèk manzè gen bagay nan men l. Ke vle di n a pral swiv manzè zòn anba e la manzè toujou ap soti. Epi tou So, m ap pwente sou manzè epi tou w ap fè aksyon rapid vit pou nou ka misyon bòs la. Ya, ya, pa gen danje. Yon fwa l ye la. Enben ok, pa gen cho non. Ya, ya. Yon fwa l ye non. Ok. M ap tann ou lontan, m pa wè w non. Yo, manzè sa ye menm, e manzè sa ye menm. Li deja la e baz. N ap fè l yon fwa, n ap fè l yon fwa. Sa sot sou rapid. Pa voye sou mwen, pa voye sou mwen. Pa voye sou mwen. Men sa m gen an Rapid, rapid, rapid. Gade manzè ap fè tan mesye shit man. Rapid vit. ede w. Rapid, rapid, rapid. Kenbe la. Vire, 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 vire. Konprann? Yeah. Rapid, vit. Kaka, ou pa ta ban m sa? Mwen kòb m ka. Rapid, vit, rapid, vit. Epi pa di w te wè m tande. Shit, man. Vire ann al on fwa, man. Pa di w te wè m non. Sa tout sa pou bòs la. Man, valiz la, man. Shit. Kenbe sa nan men w, ou deja pa an sekirite, fè vit. Yo, man, pa met zam nan konsa, man. Shit. Konprann, man? Piyaj, bagay, lòbèy, telefòn pou mwen, non, gèt manman bòs. Konprann, sa pa bezwen nan men bòs, man. Konprann, man. Oh. Ou gen la? Yo foure valiz la vit. Oh shit, e pa kon lòt blòk ankò, man. Shit, man. Yo, man, ou pa ka fè bagay yo konsa, man. Kanpe la, man. Gade, gade, ban m di w yon bagay, kot telefòn nan? Ou gentan pran l? Ya, ya, lontan. Shit, sa w gon vivan konsa pou lari a, man? Ak gen, man. Shit, kenbe sa, baz. Shit! Sa pa pou. Gad yon blòk, man. Shit, èske m. Shit, man, gen biyè la, wi, man. N ap pot tout ba li? Nou ta blo bòs la, wi. E pa de kesyon de blo non, fò n pran de bagay yo, baz. Non, non, nou pa ka blo bòs la. Ou konn sa k fè sa? Paske lè n te fenk rantre, bon, nou potko travay, bòs la te sèvi avè nou. N ap bay premye kòb sa, apre sa n ap swiv li. Ya. Ou konprann? Ok. On fwa l ye, baz. N ale, man. Mezanmi, yo pran tout kòb la sou mwen, m gen pase 100 000 peso sou mwen, yo pran tout kòb la. Kote vòlè sa yo soti? Kòb sòl moun yo nan men m. Jezi, ou kwè m ap ka rive lakay mwen? M sezi. Bagay sa twòp pou mwen. Gad on peyi, mwen menm m pap ret nan peyi sa ni goud. Fò m ale nan peyi, oh oh! Isi an pa bon. Desann kako la. Ou vin a bwès? Pa vin mande m E bòs la m bezwen, ou wè kesyon sa poze. Bon, bon, sot la, m ap ba l nan tèt. Desann kalanbò la. Kisa k gen? Gen bwès? Rele bòs la pou mwen. Bon, si gen bwès la, di m rele bòs la. Rele bòs la. Sa k gen la menm? Ap byen travay. Ou pote de twa milat pou mwen? Non. La, kote dil la fèt la, nou pa tap ka pote milat la pou ou non, so se swa m pote wi, se li menm m te ka pote. M pa konnen. Nou konn misyon an, se lajan enpi men sòl la, fò nou vin avèk moun nan. E pou sa m menm di w moun nwa m pa an afavè men depi se milat vin avè yo. Pokipe w bòs la sa ap vini men nan pozisyon n te fè dil la, nou pat ka vin avè l. Twòp detay, kot sa nou pote a, bay li non. Depoze zam yo pou nou bay sa n pote a. E ou menm? Gen bagay wi, gen bagay. Kounye a mwen ap travay. Enhen, ou sou moun, bon sou moun. Pot m dènye bagay pou w la wi baz. Kisa l ye la? Oh, tèlman oh. Li ye baz. Kisa? Mwen wè w pa janm itilize sa. Men, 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 fè vit, fè vit. Yo.